Se pase m pat nan live la. Ah bon, wè, depi la m gen rezon. Mes amours, m tèlman gen moun ki pral jwe mwen la Dadou. Se on bagay grav. E vre? M ap goumen pou m wè si m pap fè zewo pinisyon jodi a. A fanatik yo. An pasan, nou bèl anpil wi. Koulen cheri, frè m. Ou konn kisa pèsòn moun poko di w sou TikTok m anvi di w? Ou se on fanm ki pwòp. Se pou sa m renmen w. Ou se on fanm ki toujou bèl. Se pou sa m renmen w. Ah, pa gen manti nan sa, pa gen manti nan sa. M se premye, bon, m dwe fè l. Ou bèl, ou bèl ankò e ou re bèl ankò. E èske ou konnen sa pa fasil chak tan, yon kalite cheve diferan? E m gentan wè tou papa pi devan. Pou m di w bèl konsa fò m ka fè l wi. Ok. Se pa sa ki enpòtan. Ya. E èske Josma live? Tòg y ap tann ou ban mwen. Ok, Josma live cheri doudou. Bon, m al nan lig la. Guys, nou pral nan lig la tout fòs nou. Baby, prête-moi ta place. Pran yon mo sou tèt mwen, silvouplè. What do you want? E m ap vini cheri. Bonne chance. Merci. Ale avèk. Sur le nom de TDN. Ale.